notre Dieu. Mezanmi, kijan nou ye? Sa ka rive, gen nan nou ki anfòm, an menm tan tou sa ka rive, gen nan nou ki pa anfòm, gen nan nou ki byen, gen nan nou ki pa byen. Men, kantmenm, n ap di nou la, n ap kenbe e ann kontinye kenbe. Sa fè kèk jou, m ap gade yon videyo, men videyo sa a make lespri m kote ke ki mande pou m fè yon ti pale ansanm avèk zanmi patizan m yo, frè m yo ki toujou ap swiv mwen. Ann Ayiti, souvan fwa, nou toujou di, e Ayiti se yon bagay, yon peyi espesyal, e anpil moun tou, e genyen yon je sou Ayiti nan kesyon sa ki rele vodou, mistik. Sa pa fè kèk jou la depi ke nou genyen yon fanm ann Ayiti ki desede ki se Anette Auguste ki te gen non Sò Ann. Ebyen 22 jou aprè lanmò Sò Ann nou vin jwenn gen Joseph Wildrid Lavo di Tido ki desede 7 me nan lopital Ofatma 22 jou aprè lanmò Sò Ann. Men kiyès sitwayen sa te ye? M ap raple nou sitwayen an te tanbourinè Sò Ann. Misye te yon militan politik. Sitwayen an desede. Men, sa ki make lespri m nan, se yon videyo m ap gade, kote ke m ap gade yon timoun ki ap fè de jès e jès sa yo make yon bagay. Pa bliye ou menm ki konn, bon m pap di ki konn mistik non, men m ap di ou menm ki konn tande, ki konn wè kèk bagay. Souvan fwa lè w ale kèk kote, lè y ap fè dans lwa, tou sa, ou wè kijan ke moun yo ap bay lamen. W ap wè menm jès sa, se menm jès yo timoun nan ap fè, y ap bay lamen. Men, M pral lese w pou tou pou tande kèk pawòl paran timoun yo ap di anba videyo a. Mèsi papa cheri. Mèsi papa cheri. Ou salòp twòp. Bon. Ou menm ki salòp la. Sa ki make lespri m ki fè m santi ke ta sanble timoun nan gen yon bagay konsa vre. Men se lè ke gen yon moun pou timoun nan ta bay lanmen, timoun nan fè, ou menm m pap ba w non, ou twò salòp. La, kesyon m poze, m di kèt, timoun sa, ki laj timoun sa ka genyen, 2 zan, oubyen, wi, 2 zan, 2 zan edmi. M di kèt. Èske timoun sa, se pa li ki pral ranplase Sò Ann, antanke yon gwo manbo n te gen ann Ayiti? Nou konnen ke, bon, se pa yon bagay ki etranj pou nou, anpil nan nou. E Ayiti, se yon peyi ki gen anpil mistik. Pa bliye ke lè pou mesye yo te fè seremoni, bagay, nèg yo te, lè pou nou te pran endepandans, nan premye rankont nèg yo te fè nan Bwa Kayiman, bon, se te avèk san kochon, bagay, yo toujou ap di sa. Tout Ayisyen gen san kochon an nan venn yo. Men, e jis m fè ti videyo sa, jis pou m ka moutre nou, e kisa ki genyen nan reyalite pa nou an. Anpil defwa, anpil nan nou ap inyore kilti lakay, ap inyore, bon, sa ka rive, chak moun dwe gen yon relijyon ki pwòp a yo menm, men, pa pou otan pou moutre ke ou pa konnen egzistans sa yo. Jis, m fè ti videyo sa, jis pou m di w ke, an nou pa inyore kilti nou, an nou pa ba yo, moutre ke nou pa konnen yo, an nou fè, li enpòtan, jis pou nou gade ti videyo a, aksyon timoun. Alò, mwen menm sa ki pi atire entansyon m, se aksyon timoun nan. E m ap kite nou pou nou wè l a plizyè repriz, aksyon timoun nan fè. Alò, m pa t vini pou m te pale anpil bagay ansanm avè nou, m te jis vini pou m te fè nou wè kisa ki genyen, kòman yon timoun ap reyaji. Alò, m ap kite nou avèk ti videyo sa, m panse se zanmi m nou ye, gen de bagay fò m toujou fè nou wè l. M ap di nou, fè pridan, ou menm ki ann Ayiti, ou menm ki nan nenpòt peyi kote w ye a, avèk kowonaviris lan, fè pridan, mete kach nen, e toujou pran distans ansanm avèk moun, pa reyini kote ki gen anpil moun, epi pratike prensip sanitè yo. Se te zanmi w, Lifèt Nelson, n ap di w, n ale, babay, n ap wè ankò pou yon lòt videyo. Mèsi, tchaw, zanmi m.